Prezidan ameriken an ki se Donald Trump fè yon dènye deklarasyon nan moman sa la menm. Alò gen anpil moun ki kòmanse pale de li, ki kòmanse bay kèk esplikasyon de deklarasyon sa ke prezidan ameriken an li fè a. Alò gen moun ki pale byen de li konsa gen moun ki pale mal. Gen moun ki konprann li byen konsa gen moun ki mal konprann li. Alò nou pa fin di mal konprann li, men chak moun entèprete li nan fason pa yo. Alò yon mal antandi kapab fè yon moun entèprete yon bagay mal, men se pa paske moun nan ta vle pale mal de li, men sa kapab rive moun nan li tande li e li pa byen tande li, mal antandi an kapab fè ke yon moun pale mal de li. Alò, m kwè se yon enfòmasyon ke tout moun ta dwe konnen. Alò, l ap toujou fè nou lèzayisyen mal. N ap pral ba ou esplikasyon ki sa k fè ke deklarasyon sa. Alò, deklarasyon li pa fèt sèlman pou Ayisyen. Se sa m vle nou mete nan tèt nou. Deklarasyon sa ke Donald Trump fè a, li pa fè l pou sèlman Ayisyen, li fè l pou tout lemond. Paske nan tout peyi, tout etranje bezwen antre Etazini. Paske anpil fwa, anpil moun konprann Etazini se dènye bout lemond, dènye bout latè. Se la ki paradi. Alò, yon moun ou kapab viv nan kèlkeswa peyi. Bonswa tout moun, depan de lè w ap tande videyo sa, e kèlkeswa nan bout tè w ap tande videyo sa, nou salye w. Pa bliye w egzakteman sou chanèl La Réalité de la Vie. Alò nan videyo jodi an, ou gentan wè de kisa nou pral pale, nou vin pale ou egzakteman de deklarasyon ke Donald Trump li fè a. An gwo, an nou remèsye chak grenn moun ki abòne nan chanèl sa. E mèsi pou ou menm ki kontinye abòne. Mèsi pou ou menm ki kontinye pataje chanèl la ansanm avèk fanmi w, avèk zanmi w. Paske san sipò w, nou pa t ap kapab rive kote nou ye a. E san sipò nou t ap fè videyo a, li pa t ap sèvi anyen. Nou menm nou pran yon tan pou n fè videyo a, ou menm ou pran yon lòt tan pou chita pou tande videyo sa. Se yon fason w kapab ede nou, yon fason ke ou kapab ankouraje nou. Nou di w anpil anpil mèsi pou sa. Mèsi pou kòmantè nou yo. Gen defwa m konn jwenn anpil kòmantè. Gen kòmantè ki kapab dekouraje nou. Konsa gen anpil anpil majorite kòmantè nou rankontre nan chanèl la. Donk se kòmantè ki toujou ba nou fòs, ki ba nou kouraj, ki ba nou anbisyon pou nou kontinye travay. Paske nou wè travay nou ap fè a gen moun ki ankadre li, gen moun ki ba li valè. Alò nou di w anpil anpil mèsi pou ou menm ki toujou prè e disponib pou ankouraje nou. E n ap remèsye yon moun tou petèt se pou premye fwa ou gen chans tonbe sou chanèl sa ki se Fritznel la réalité de la vie. Alò n ap mande w yon sèvis kounya menm, yon fason pou w kapab ede nou grandi. Abòne ak chanèl lan e lè w fin abòne, envite yon zanmi, envite yon zanmi vini abòne nan chanèl sa, paske isit la nou bay tout jan de fòmasyon. E lè w abòne, aktive ti klòch notifikasyon an yon fason pou w kapab toujou prezan nan chak videyo nou lage. Gen yon bagay mwen vin konprann de nasyon nou an, ki se nasyon ayisyèn nan. Lè nou gade, nou viv avèk anpil lòt nasyon. Nou viv avèk etranje yo tou, sa vle di moun ki pa ayisyen. Gen yon bagay nou konprann lakay yo. Lòt nasyon yo, yo toujou genyen inite lakay yo. Lòt nasyon yo, yo toujou viv nan lanmou. Yo toujou renmen frè parèy yo, yo toujou renmen sè parèy yo. Alò nou lè Ayisyen, nou gen yon koutim lakay nou ki vrèman, vrèman mal, ki vrèman diferan. Se rezon pou lakèl mwen di ke deklarasyon sa ke Donald Trump li fè a, l ap pi di pou Ayisyen yo. Alò lòt nasyon yo, gen yon lòt nasyon ki gen dwa tande deklarasyon sa ke Donald Trump li fè a, li di sa pa enterese l, sa pa fè l anyen. Rezon pou lakèl, paske l ap rete lakay li, l ap jwenn yon trètman ki fyab, sa vle di y ap konprann li. Men nou lè Ayisyen, nan peyi nou, yo pa trete nou byen. Wa imajine w lè m pale, yo pa trete nou byen. Gen moun ki kapab konprann sa mal. Alò gen moun ki kapab di pwòp premye trètman se ou menm ki dwe bay tèt li. Mwen dakò. Wa imajine w yon moun ki, nou kapab di ki gen yon viza ameriken nan men l. Swa k ap fè biznis antre Lèzetazini e Ayiti. Kounya la li pa kapab antre Ayiti. Paske deklarasyon ke Donald Trump li fè a, kisa li di nan deklarasyon an? Alò li pa fè deklarasyon an definitivman. Gen lòt moun ki reyaji de li, yo pale de deklarasyon an ke Donald Trump se kòmsi li di a, se kòmsi li pa gen yon lè, n ap di w non. Deklarasyon ke Donald Trump li fè a, li di anviwon 2 mwa. Sa vle di li kapab plis ke 2 mwa e li kapab pli ba tou ke 2 mwa. Pa bliye, aprè yon kriz konsa, pou peyi a li kontinye avanse, pa bliye, Lèzetazini kounye a yo vle demare avèk ekonomik yo. Sa vle di yo vle pou tout bagay yo, yo an aktivite kounye a, yo an aksyon, pou yo kontinye travay. Men pa bliye, chak kèlkeswa peyi, men yon peyi ou wè ki pral avanse oubyen ki nan chemen devlòpman, fòk gen touris ki antre nan peyi sa, fòk genyen etranje ki pou antre. Toutotan gen plis moun k ap antre nan peyi a, se konsa komès la li ap plis mache tou paske chak peyi, tout lemond an swa se biznis ki domine. Wa imajine w lè moun antre, ou antre avèk lajan, ou desann nan otèl, ki sa k fè? W al travay, w ap peye taks, w ap fè tout aktivite nan peyi a. Fòk ou manje, fòk ou bwè, fò w achte machin, fò w peye bil. Tout kòb sa yo, se kòb k ap ede peyi a avanse. Se sa k fè toutotan ke yon peyi li gen plis moun, se toutotan ke w ap wè ke peyi sa li avanse pi plis. E sa k fè ke Donald Trump deklarasyon sa, li pa fè deklarasyon an pou kòmsi pèmanan, men li di anviwon 2 mwa, 60 jou ke tout imigrasyon ap fème. Sa vle di kèlkeswa li te legal, li te ilegal. Alò si ke Donald Trump li pale de imigrasyon d'une fason legal, alò e ou menm ki ta vle antre Etazini ilegal? Alò se yon bagay ka pral vrèman vrèman difisil nan peryòd 60 jou. Sa kapab rive li depase e sa kapab rive li pi piti tou. Paske lòske peyi a li elanse ankò avèk tout aktivite l, donk selon jan ke sa li ye, selon jan ke biznis yo yo mòde, pa bliye, kounye a gen anpil emplesa ki fèmen, pou n ta di gwo biznis ki fèmen. Gen anpil moun tou ki mouri. Gen moun ki mouri kounye a nan moman sa, ou pa konnen yo. Se aprè ke w a pral konnen li. Sa vle di tout transpò bloke nan moman sa. Alò, m pa kwè ke se deklarasyon sa ke Donald Trump li fè a ki pral fè yon moun konnen ke tout transpò bloke. M panse apati jan lemond ye la, fòk tout moun ta konnen tout transpò bloke. Rezon pou lakèl, si tout fwa prensip lan di se rete lakay ou. Premyeman, ou dwe konnen ou dwe rete lakay ou. Si m konnen mwen nan yon prensip ki di rete lakay mwen, m pa kwè mwen menm kapab gen nan tèt mwen m ap al antre kite peyi m ye a pou m al antre nan yon lòt peyi. Ò, kisa? Prensip la mande tout moun dwe rete lakay yo. Sa se yon bagay nou dwe konnen. Ò, tout fwontyè fèmen. Tout peyi fèmen fwontyè yo. M panse se pa deklarasyon sa ke Donald Trump li fè a ki ta pral fè nou konnen nou pa kapab vwayaje nan peryòd sa yo. Sa, nou ta dwe mete l nan tèt nou. Pa bliye, Lèzetazini kounye a genyen anviwon 20 milyon de pèsòn ki deja pèdi travay yo. Lè nou di anviwon 20 milyon de pèsòn, sa kapab rive gen pi piti, sa kapab rive pi fò tou, men tarif lan li ap balanse ant wi 20 milyon de pèsòn ki deja pèdi travay yo. Alò, si tout fwa nou ta pral pale de pèsòn ki mouri, nou pa pral bay kantite sa, paske Lèzetazini se peyi ki pli frape mentenan avèk pandemi kowonaviris sa. E sa k fè Lèzetazini kounye a genyen tout fòt rezon li pou li pran de desizyon. Paske desizyon sa ki pran la tou, mwen vle nou mete sa nan tèt nou. Se pa sèlman Lèzetazini ki gen pou pran li. Sa k ap rive Etazini pran l avan. Men konsa Lafrans gen pou pran l. Kanada gen pou l pran l. Itali gen pou l pran l. Espay gen pou l pran l. Tout lòt peyi yo genyen pou yo pran l. E sa k fè m te di w se pou Ayiti l ap pi mal lan. Se pou Ayisyen l ap pi mal. Ou menm ki te gen yon ide pou t antre Lèzetazini. Ou menm ki Etazini, ki fil pou yon pitit ou, swa mari w, swa madanm ou Ayiti, swa yon frè w, swa yon sè w, l ap pral gen difikilte pou l antre. Rezon pou lakèl, paske aprè pandemi sa ke li fin pase, anpil resous pèdi. Pa bliye gen anpil, anpil, anpil resous ki deja pèdi. Se re-elanse yo pral re-elanse ankò. Alò, ti sa yo genyen an, nou pa pale pou moun ki deja nan peyi a. Alò, sa kapab rive pli grav si y ap pale de imigrasyon d'une façon légale. Alò, si tout moun ki pa gen papye kounye a ki ap viv Etazini, si toutfwa imigrasyon an pa fè yon mwayen pou ba ou papye, si toutfwa papye ou te genyen an li vin fini, ou p ap kapab renouvle l. Alò, pi devan gen yon desizyon final ki kapab pran, m pa konn ki sa l pral ye. Èske yo pral di y ap pral voye tout moun ki pa gen papye tounen lakay yo? M pa konnen. Men pi devan, gen yon desizyon final ki pral pran. Men pa bliye, aprè yon pandemi konsa fin ravaje lemonn, fin ravaje peyi a, alò si gen yon ti kal resous ki rete nan peyi a, m pa panse peyi a li pral dakò pou l ap kite moun antre konsa konsa. Non, m panse e sa k fè yo menm yo sansib pou nasyon yo, yo sansib pou san yo. Si toutfwa yo gen yon ti travay, y ap rete pou yo viv li antre yo menm ki se ameriken, pou yo jwenn pou yo travay, pou yo manje, pou yo kapab viv yon fason jiskaske yo kapab repran fòs, yo kapab rekanpe ankò. M panse apati de la, moun kapab kontinye antre. Alò, m toujou konnen gen moun k ap antre. Pa egzanp, gen yon moun ki antre nan peyi a, se kòb li vin fè peyi a fè. W a imajine w, si yon atis antre k ap fè yon pwogram k ap gen yon milyon de pèsòn, milyon de pèsòn sa yo y ap vini se nan otèl y ap desann, y ap soti tout lakay yo avèk lajan pou yo vin peye otèl. M panse gen moun ke Etazini p ap rejte, gen moun k ap toujou kapab antre. Pa egzanp, yon atis, yon pèsòn konsène k ap vini kèlkonk kote k kapab rale yon milye de moun dèyè li. M panse moun sa yo, yo p ap kapab enpeche pou yo pa antre. Alò nou te kontan pou nou te fè ti rale sa ansanm avèk ou. Alò nou espere ou te enjoy videyo sa jiska lafen. N ap di mèsi avèk ou menm ki te prezan nan videyo a e ou menm ki te tande l jiska lafen. Se la nou pral mete yon fen ansanm avèk videyo sa. N ap mande w si w wè ke videyo sa li te enterese w, pa bliye kite yon like e pa bliye kite yon kòmantè di kisa ke ou menm ou panse de videyo sa. Pa bliye toujou fè prekosyon, toujou lave men ou, toujou rete lakay ou, pa sòti san ke ou pa bezwen anyen, paske maladi a li pwopaje de relasyon moun anvè moun. Sa fè santi si w rete lakay ou, ou pa mele nan anpil kote ki gen anpil moun, nou espere w ap epanye de pandemi sa. Nou te kontan prezante w videyo sa e nou espere kontre ou ankò nan yon lòt videyo pou yon lòt fòmasyon. Tchaw tchaw, n ap kontre ankò nan yon lòt videyo, nou renmen w anpil.